bati m bati mesye. Lè legliz la rive sou mezanmi gade. Apa m vini la, se lakay ou m vini. Men m pa t panse, m pa t panse sa non. M pa t panse sa si w ta zanmi m, si w ta fè bagay sa. Antouka, m ale wi. Non, non, non. M ale. M p ap di anyen ankò, m ale. M pa t panse sa non. Kòm ou zanmi m fè konfyans. Nou gate maryaj mwen. Gade gentan fè midi, midi edmi. M gen randevou pou m al legliz avèk inè edmi. Mezanmi, inè de tan wi mesye. Ou kwè m ap gen tan kala? Legliz sa byen lwen. M ap eseye rive m panse m ap byen lwen. Pa m grangou. Mesye, kot madanm mwen la? Madanm! Mezanmi, lè legliz mwen pa manje. Ouh, mezanmi oh! Bagay afè legliz sa, mesye. Bagay sa, mezanmi, oh, mezanmi. Gad kot madanm nan voye chemiz la. Kote l te pase la? Oh, chemiz la pase. Li genlè pa soti lontan, wi. Men m tèlman grangou la, mezanmi. Depi ou wè se nan afè menm rad m pa mete, lòt rad m bay pèsonn. Lè legliz la rive. Wouy, mezanmi oh. Sa pou l fè papa? Oblije. Men li ap sèvi Bondye fòk a soti wont. Fò oblije fè li paske se lavi k fè l. Mezanmi, madanm nan pa la non mesye. Ah m tèlman grangou te mezi m vin nan manje mezanmi lè legliz la rive sou mwen gade gentan midi 45 e mesye kot manje ye gad madanm nan pa fè manje mezanmi gade Baz. E oh. Baz oh. Oh lepè. Oh. Kote w pral la? A pa fèt la la. Mezanmi lepè m tèlman m fèk vin la legliz m pral la mezanmi ou wè m vin la se mwen. M ap gad pou m wè si gen manje. Kote w pral la lepè? Ou konnen nèg ap mache, nèg ap flannen, yo di Monchè lepè. A ka fèt la. A nou konnen. Kòman nou ye? A n ap gade. N ap gade. N ap gade. Ok. Legliz m pral la. M tèlman prese la. M gen randevou m al legliz avè inè. Inè edmi, men m gentan gen midi 50 minit la. Men m vini m pa wè madanm nan lakay la. M tèlman grangou la. Bon mwen m tèlman sezi wè m boure chemiz sou mwen la, m ap prese, men m al gad nan kòsin nan m pa jwenn manje. Monchè, piga w di m fèzè non. E vre granmoun. Bagay madanm a monchè. Moun m antre ladan. Monchè, ou konnen mwen avè w pa gen pwoblèm pou lepè. Avè w pa gen pwoblèm. Si w konnen yon bagay, gade, si w konnen yon bagay ou mèt di m li. Antan m ap vin la, m wè madanm ou. Ki bò? Ap antre nan yon lòt kay. Soti la, m pa konn si kèk kay nèg, m pa konnen non, tèlman m pa ka ba w tout laverite. Kisa w di m la granmoun? M wè l, si w bezwen kenbe m, m ap fè w al kenbe m. Ey! Vye chemiz sa, ou wè vye chemiz sa sou mwen an, li kouri pase fè sou. Menm pase l pa gentan pase byen. La m jwenn vye chemiz la wi. M tèlman grangou m al gade nan kizin nan m pa jwenn manje. Pa gen anyen. Pa gen anyen pyès. M tèlman grangou. E fò m al legliz paske ou konnen depi w pastè ou reskonsablite, fò w oblije ale. Egzakteman. Men kounye a ou wè madanm nan avèk yon nèg deyò a la. Mwen, bon li ka nèg tou, ou konnen fanm yo konn kijan yo ye. Mezanmi! Kounye a la l koke, koke la koke kò l deyò a. Ou konnen se moun mèt moun. Pa. Mezanmi, madanm nan si w wè sa, la epi w wè, m kite anpil kòb pou manzè fè bagay, achte bagay, ou wè, m te kite yon kòb la pou li, m te di l sa maten an. M tèlman ta prese, m di gen kòb la pou al fè pwovizyon, achte bagay met lakay la, pou fè manje kite pou mwen. Paske m pa ka ret san mwen, paske m pa gen tan pyès ditou non granmoun. Te m gade pou m wè si m wè kòb la la. Gade pou w wè non. Wè, wè, men kòb la, wè, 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 wè valè kòb. Ou gen lajan. Hein, gad valè kòb m kite pou madanm nan. Kounye a l al koke avèk nèg. Hum? Enben. Kisa m fè? Enben, ban m yon 100 goud ladan l. Gad, non, non, tande. Men granmoun nan menm, kounye a li mande m menm. Pi kote se tripotay m vin ba w. Kounye a, sa di pawòl la w ban m nan la, fò m peye w pou sa. Non, monchè, la w ap kenbe l, w ap kenbe l. Ban m, ban m. Sa k te di moute granmoun nan si kòb sa te la pou li? Ban m yon bagay. Monchè, kenbe sa nan men w. Enben, m pa rete non. M ap kite kòb la la pou li. M pa rete. Jan m di w la. M ap manke tchwe l. Gade, m ap ba w, gade, m ap ba w direksyon an. Ok. W ap nèke desann fou. Depi m desann la. Dèyè sa la. Dèyè a. Non, w ap wè non, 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 non mach. Non mach. Non w ap moute, epi w ap jwenn li. Enben. M lage. Pa rete non. Enben. M ap prale. Aye yon granmoun. Ok, nèg. Ou pa gen pwoblèm non. Tchaw, tchaw. Ok, ok. Ok. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. M ta pral legliz la wi kounya la. Gon lòt panse. Mesye madanm nan pati kite kay la mesye. Li pa fè manje depi mwen konn m ap vini m al legliz. Gade, gade valè kòb m kite pou fanm nan. Pou fanm nan al nan koukouy avèk lòt nèg. Men se sa bagay sa, sa pou moun fè pou fanm mezanmi. Hein? Oh! Mezanmi oh! Gad valè kòb, mezanmi, gad valè kòb ou kite pou yon fanm, pou l al fè pwovizyon, mezanmi, pou l achte vyann, bagay pou fè manje. Kounye a l kite kay la, mesye, kounye a se kay, se kay, se kay lòt nèg la ale, mesye. Fò m manke touye l, sa fè. M mèt pa pase ankò, m ap manke touye l. Fanm nan mechan. Li mechan, mezanmi. Pou m degaje pou m wè sa m ka fè. Kòm yo esplike m ki kote m ap kite kòb la la. Ou konprann? Pou l pa di konsa m pa t kite kòb, paske m te esplike l kot kòb la te. Antoulèka, m tèlman prese, te de twa valiz mwen mare. Monchè, si sa l bèl afè m, sa bèl afè m. Hey! Pa gen moun? Mwen menm wi la. Pastè a. Wi. An mèt ouvè. Monchè, on bagay m pase di w la. Hey, oh, sa m wè la? Oh. Oh, sa k ap di la? On bagay m pase di w la, wi. Oh. Ou la pa, m ka rantre tou, sa pa. Hey, sa k gen menm? Oh, pas. Kòman sa ye? Kòman sa ye menm? Monchè, ou konnen nou la n ap gade. N ap gade san frè? N ap swiv. Ou konn bagay yo. Monchè, on bagay m pase di w la. Non, ou pa bezwen di anyen non, se on bagay m pase pran nan men sè misye la. Jiska prezan, m pa konn, m pa nan koz non madanm. On bagay m ap di li, se zanmi m li ye, m te pase di l, m pa t konn si w te la. Si m ap pale avè l, kite m fin pale. Oh, m pa nan afè avè w, m pa, oh. Paske m konnen w ka fache, men. Enben, m pa ka fache, pero sa m ap di l la, m pa ko di l li. An nou gon pwoblèm, janm wè nou lè sote sou. Se zanmi m ou ye, m konnen ou p ap met afè m nan lari. Non, jamè. Ki nenpòt bagay ou konnen k pase m, m toujou esplike w. Wi. Chè, m vin, m fèk m pati talè la, m vini la, legliz m pral la. Se legliz m ta prale, gon bagay ki pase m, m p ap ba w manti, m pa al legliz ankò. Menm avèk chemiz mwen m sou mwen la, m pa al legliz. Sa l ye menm, sa l ye? E pa tout bagay pou rakonte moun. Kòman e pa tout bagay la? Oh. Se yon bagay ki pase mwen avan anndan kay la. Gade, gade. M pa nan bri la non, silvouplè. Se yon bagay m vin chache nan men sè misye la. Ah, ok. Nan men sè w. Di m non, pas, di m non. Ah, men si li pa vle kite m pale, li konn sa k fèt la. Se konnen m konnen sa k fèt la. Kounye a la, se vini m vini m tèlman prese, m grangou la. M vini menm vye chemiz sa w k sou mwen an. N ap aranje sa lakay, sa k pase anba kabann. Gade, gade. Li pa ban m chans m pale, sa m fè? Men si w wè li pa ba w chans pou pale, konnen, depi w wè li pa, si w wè li gentan rekonèt sa l fè a. Pa di. Oh, apa l ap di w pa di? M pa konnen. Poutèt, bon, jan w di a, se yon tan m la a, m wè pòt la frape, m di kiyès sa? Li di m o se Roseline. M di o ki Roseline sa? Li di m o li te vin kot sè m nan, o sè m nan gen yon bagay pou l ba li. Kounye a m wè li tou chita la l ap pale. Yo toujou vin kot sè moun. Non, men se sa m te vin chache. Sa w te vin chache. Kounye a la m ap di w, te m esplike w. Li konnen byen m ap vini a inè edmi m al legliz. M vini tou grangou, m ap prese. Vye chemiz sa m vini voye l sou yon. Ou kwè tou, ou sou mèb yo te lòt bò a, ou konnen, ou konnen, ou konn al lakay. M konn al lakay. Pou l ale m ale menm vye chemiz la, m pran menm pase m pa gentan pase chemiz la byen. Kounye a m met vye chemiz la sou mwen, m tèlman grangou. M al gade nan kizin nan, m pa jwenn anyen menm. Kounye a, chache, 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 apa se yon granmoun ki tande m ap pale, li vin di m konsa wi. Madanm mwen pati se kay yon nèg li vini. Granmoun nan si tèlman fè sa kont ou menm. Ou pa konnen. Ou pa konnen se pa kèk kòb. Li te wè ou manje, li wè nan men w l ap ba w tripotay. Monchè, sa granmoun nan di verite paske apa pi koze a. Apa m vini la, apa se lakay ou mwen ye. Men m pa t panse m pa t panse sa non. M pa t panse sa si w ta zanmi m si w ta fè bagay sa. Non. M ale wi. Non, non, non. M ale. M p ap di anyen ankò. Ou wè sa m t ap di w la menm. M pa t panse sa non. Kòm ou zanmi m fè konfyans. Nou kraze maryaj mwen. Kounye a la pou fi a vin. E kòm etanke pastè, E m p ap fè bri non, m p ap bay kou non kòm pou fidèl yo pa konnen lokans la. E. Tripotay, fèzè kont. Tripotay, ou konprann? Non, monchè. Mwen, m aprann, m a regle sa lakay ansanm avè l. Ebyen lage m. On bagay m vin pran, ou ki nan vin te vin kouche avè w la, tripotay. Kòm se pastè, m p ap fè bri. Oh. Mesye oh! Ki granmoun sa? Dam nan vin la a di madanm pastè m te ka fè yon ti degaje mwen sèlman m pa t ap fè sa. Sèlman m t ap ba l bèl ti koze, m t ap lolo li. Men granmoun nan voye pastè a vin la, pastè a vin la dirèk. Epi patnè m, ou wè granmoun yo, fò m te ka ba yon tas kafe cho a miche wi. Sèlman sa la. Ou konnen, fòk nou jwenn miche, fòk nou ba yon tas kafe cho. M ap konn granmoun nan menm. Granmoun fèzè kont twòp. Kèk kòb miche ba li a fè l vin radote di li wè madanm miche a wi. Granmoun tou visye yo grangou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm.